Nan prizon sivil Kwadèboukè a kote 3 detni ki te sove. Alò, sou 4 detni ki te sove nan prizon sivil Kwadèboukè a, ebyen gen 3 ki toujou an kaval. Lapolis nasyonal ki konfime evazyon sa a nan prizon sivil Kwadèboukè a, otorite yo toujou prezante kòm yonn nan sa ki pi an sekirite yo, ebyen anonse yo arete yonn nan evade yo. N ap raple dènye gwo evazyon ki te rive nan prizon sivil Kwadèboukè a, se te nan dat 10 dawout lane 2014, kote 300 detni te chape. Alò, fò n di, sèn sa yo vini trè kouran nan dènye ane sa yo nan prizon atravè peyi an, kote se tanzantan ou tande yon prizon kraze, sitiyasyon ki gen pou wè ak mank sekirite ki gen nan prizon yo, men tou pwoblèm efektif, efektif yo ki pa sifi, mank mwayen pou ajan k ap siveye prizon yo ki depase pa rapò ak kantite detni ki genyen nan selil yo, tankou nan Penitansye Nasyonal ki te konstwi pou mwens 500 detni ki jounen jodi a genyen anviwon 5000 detni ladan l. Mackerson Philistin, konsènan dènye evazyon ki rive nan prizon sivil Kwadèboukè a, otorite jistis yo nan Kwadèboukè sanble sispèk la ajan ki t ap siveye prizon yo, yo mande nan sans sa enspeksyon jeneral polis lan pou louvri yon ankèt. Efektivman, Pierre Renel, komisè gouvènman Kwadèboukè a, Yvon Jean Noël, pwopoze eta majò lapolis la pou louvri yon ankèt, ranfòse dispozitif sekirite nan prizon an, epi mete an izolman polisye ki te an sèvis yo aprè evazyon 3 prizonye jedi maten bonè nan prizon sivil Kwadèboukè a. Prizonye yo te pwofite lejète gadyen yo pou te siye bawo prizon an pou jete yo, selon komisè Yvon Jean Noël ki te reponn kesyon Patrice Salomon. Aux environs de 7 è, mwen te resevwa yon apèl de direktè prizon sivil lan, Kwadèboukè, m vle pale de enspektè Sinald Isarac, ki te enfòme m de yon ka devazyon nan sant kaseral kote ke l ye a. Otomatikman, nou te enfòme de sa, nou te rele jij de pè a, nou vle pale de jij de pè titilè lan, nou vle pale de jij Anil, pou te kapab konstate pou nou de sitiyasyon sa. Nou menm tou, nou te pwofite pou nou te enfòme direktè afè jidisyè an de sitiyasyon sa, e par la swit, nou te rann nou sur les lieux, konjwentman avèk direktè jeneral prizon sivil yo nan peyi Dayiti, nou vle pale de enspektè jeneral Muscadin, epi responsab prizon an, avèk plizyè kad nan prizon yo, nou te pale sou evènman, sou sitiyasyon k pwodui a. Sètensi ke achiv yo te montre nou, avèk konsta ke nou te fè, piske nou t al gade avèk zye nou, nou te wè ke gen de brik de fè ke yo, anviwon 3 fè pous ke yon, je dirais même des prisonniers oubyen des détenus te òganize yo pou yo kapab siye yo. E par la suite, par la suite, yo ta rive kite selil la. Nou vle pale de selil 210 nan, ke nou rele selil 218 nan zòn Azi, paske prizon an divize an plizyè konpatiman. Gen 4 prevni ki ta rive kite selil la. Pami 4 yo, nou kapab di gen yon reskape, piske yo, lè yo kite selil la nan direksyon nò, nò, nòwès, yo te gen pou yo kapab lonje yon kanal ki devèse dè zo ize jiska nan direksyon sidwès, e se la yo jwenn yon pan de mi ki fèt nan konstriksyon prizon an, piske pan de mi sa yo toujou pèmèt ke sitiyasyon sa kapab rive. M panse kesyon pwoblèm de sekirite an matyè de konstriksyon batiman an, e ke 3 nan yo ta rive kite espas prizon an totalman. E nou kapab di ke 3 sa yo ki evade a, yo reponn o non de Doxy Jocelyn alyas Debord. Misye te prevni de vòl, pli patikilyèman vòl senp, men misye te, yo te kenbe l nan detansyon de 3 9 2014, epi se sou zòd yon komisè, yon ansyen komisè nan Kwadèboukè, se komisè Guy Hippolyte. Genyen tou Georges Rodrigue, alyas Lestomak. Misye te ekrouwe apati de premye janvye 2017 aux ordres du commissaire, du substitut commissaire Williams Aristide. Dosye l transfere au cabinet d'instruction fin d'examen. Epi, twazyèm lan, se pour le compte de la juridiction de Port-au-Prince, puisque se gade n ap gade prevni sa pou Port-au-Prince. Se Daniel Belan ki gen ti non jwèt li rele Ti Dèlma. Misye se yon nèg, m kapab di, misye se pitit prizon an, piske misye, kòm minè, li te deja enkasere, li te deja nan sant de reyensèsyon Dèlma. Lè l gen laj majoritè, li vin Pòtoprens. Misye te evade Pòtoprens. Li vin Kwadèboukè, notamman an oktòb, non, le 5, nan ane 2016. E jodi a, je dirè, nan entèval 3 zè a 3 zè 45, di maten, yo arive evade nan prizon sivil Kwadèboukè. Bon, n t ap koute komisè gouvènman Kwadèboukè a, Yvon Jean Noël, sou ka evazyon ki rive nan prizon sivil Kwadèboukè a, kote 4 prizonye ki te planifye pou kite prizon an, se 3 ladan yo ki rive chape poul yo, lòt la pa rive ale, daprè sa komisè gouvènman Kwadèboukè a, Yvon Jean Noël, rapòte. N ap rapousuiv ak enfòmasyon yo, Pierre. Wi, pwoblèm kaseral ayisyen an ki se yon sijè ki preokipe jounalis yo ki reyalize anpil repòtaj sou sistèm nan. Genyen 2 jounalis ayisyen la ki rive pran yon pri apati de Se 3, se 3, se 3. atravè travay ke yo te reyalize. Davidson Saint-Fort, Radio Télé Caraïbes, Sheila Louis Joseph, Radio Télé Métropole, epi genyen David Peterson Chéry ki fè pati de moun ki resevwa pri sa, e yo twouve yo aktyèlman nan peyi Lafrans pou te resevwa pri Philippe Chaffanjon pou ane 2018 la pou Ayiti. Pri repòtaj miltimedya Davidson Saint-Fort resevwa yè jedi an pandan yon seremoni ki dewoule nan vil Pari, kapital peyi Lafrans, pou travay sa ki pote tit Cri des oubliés de l'enfer carcéral, li reyalize, n ap raple, an kolaborasyon avèk jounalis Sheila Louis Joseph, Radio Métropole, e Peterson Chéry ki travay nan Radio Télé Caraïbes. Bonjour Robenson Henry, ou se jounalis ayisyen ki travay pou Radio Télé Kiskeya e ki te ranpòte pri sa lane pase. Pale n de pri sa, pri Chaffanjon. Wi, Chaffanjon, kisa l reprezante pou nou jounalis ki deja ranpòte yon pri konsa? Bonjou Pierre Renel, bonjou zanmi k ap fè manèv teknik la, bonjou Marc Gerson Philistin, bonjou tout piblik la ann Ayiti, aletranje k branche Gran Boulva maten an. M byen kontan la avè n pou n fè yon bat bouch sou yon aktivite espesyal, men an menm tan tou, koyensidans oblij, pri Philippe Chaffanjon an li bay yè, senkyèm edisyon an, li fèt, se 3 jounalis ou sot site yo, Davidson Saint-Fort, Sheila Louis e Peterson ke m felisite le fèt ke yo pran l, mwen menm kòm. Se de jèn jounalis, hein, Wi, jèn, mwen de 40 an. Le fèt ke, bon, mwen menm fè eksperyans lan, e dènyèman, an 2017, an jen, se mwen menm ki te pran l pou Ayiti. Se yon pri fanmi Chaffanjon. Chaffanjon, Philippe Chaffanjon, se yon jounalis, se te yon jounalis fransè ki te gen yon long karyè nan près fransèz la, anviwon 30 an. Li te travay nan RTL, li te direktè Radio France pandan yon bon bout tan, e li te gen yon relasyon avèk Ayiti. Relasyon an, bon, dayè li te marye avèk yon Ayisyèn ki se Isabelle Madsen. Isabelle Madsen, aprè lanmò Philippe Chaffanjon an 2013, eben, fanmi an reyini, yo mete sou pye pri a pou yo kapab onore memwa Philippe Chaffanjon. E se sa ki pral fè ke depi lè a, eben, pri a l ap viv, pri a ap kontinye avanse. An 2014, se te Ralph Thomassin ki te pran l, se te premye edisyon an. An 2015, se te Juno Jean-Baptiste, Le Nouvelliste. An 2016, se te Michel Joseph Caraïbes. 2017, se te mwen menm pou Kiskeya. E pri sa a, li onore chak ane, depi lè l enstitiye a, on jèn jounalis ayisyen de mwens de 40 an, on jèn jounalis fransè de mwens de 40 an. Alò, se yon pwogram alò, se yon èv, se yon èv, li gen dwa kolektif, li gen dwa endividyèl. Se yon pwogram pou jounalis ayisyen e fransè? E fransè, wi. Jèn jounalis ayisyen e fransè ki fè on repòtaj de tèren du genre multimédia, sètadi ki marye alafwa tèks, son, imaj, e li kapab videyo, li kapab foto tou. Se on repòtaj konsa, on sijè de tèren ki ke yo mande pou jounalis la fè. Donk, se on jiri ki konstitiye de graten près fransèz la, ki ap evalye travay diferan postilan nan de peyi yo, nan de peyi yo, ann Ayiti, ensi ke an Frans. E se yon pri ki trè prestijye pou jèn jounalis, èske n pa ka di se pi gwo pri a jiskaprezan pou jèn jounalis ki egziste sur le plan international? Du côté français et haïtien, m kwè ke se sa jiskaprezan, paske pri a li ofri yon ansanm de posiblite. Bon, lè ou pran pri a, ou si w Ayiti, bon, de tout fason, Ayisyen, l pral an Frans, li pral pran pri a, l ap gen yon kachè, l ap genyen de vizit l ap fè nan de lòt medya, l ap gen entèvyou l pral bay, l ap gen de rankont l ap fè. Donk, se trè enteresan kòm eksperyans. Ou pa di anvlòp la, non? Yon anvlòp ase enteresan, non? E se, bon, jiskaprezan, m kwè se 2500 ewo l ye. Se sa kachè a ye, e m kwè ke kanmenm ki pa mal. Ki pa mal. Donk, apa de egzijans an tèm de reyalizasyon, de pwodiksyon, e pou patisipe nan konkou sa, ki kondisyon menm pou moun postile? Pou postile, dabò, fò ou se, ou nan metye a, w ap pwodui, fò w ap pwodui. Ou gen dwa, ou pa nesesèman dwe nan yon medya. Ou gen dwa freelance, ou gen dwa, depi ou nan enfòmasyon, ou kapab postile. Answit, fò w pwodui yon èv du type multimédia pou postile, mwen de 40 an. Sa fondamantal, se jèn jounalis. Bon, moun ekip pri a yo te di m ke sa k fè yo limite l a mwen de 40 an, se paske yo konstate, bon, ansyen yo, gen de eksperyans yo fè deja, gen de avantaj yo jwi deja. Se yon posiblite yo ofri a jèn jounalis yo pou yo kapab fè de eksperyans, tante chans yo, epi motive yo tou. Paske pri a, li vin pwovoke yon bagay, ke se swa di kote de jèn jounalis fransè ayisyen yo, se ke gon elan, gon yon challenge, gen yon nesesite pou jefò fèt, pou pwodiksyon fèt, paske anpil moun ta renmen gen pri a. Donk, globalman, se sa. Ou menm, sijè w te trete a, se pou te ranpòte pri a, se kisa? Sijè m te trete pou m t al nan pri a ane pase, se te Haïti, le prix d'une pièce d'identité, ki se te pwoblematik pyès, difikilte k gen pou yon bon pati nan popilasyon an jwenn pyès idantite, tankou kat idantifikasyon nasyonal, mizè ap pase, kesyon paspò, kesyon ekstrè dè zachiv, mizè ap pase nan liy, ransonman, moun k ap ransone yo pou fè kòb, rakèt ki gen nan kesyon an, bagay la, sèvis sa ki ta dwe yon sèvis piblik ki tounen sa n ta ka rele yon sòt de privilèj, se yon sòt de favè, e kòmsi ki la pou yon kategori, ki pa la pou yon lòt kategori, paske se de VIP, se de moun ki gen rapò ak chèf, ki gen aksè a yo, se sa m te trete, ke jiri a, a linanimite, te bay ranpòte pri a ane pase, an 2017. Donk, felisitasyon a ou menm, e n ap swiv ou lontan kòm jèn jounalis nan jenerasyon sa ki rive distenge l pou travay li reyalize, e nou pral pale de sa toutalè, piske ou gen yon CD ou pral fè soti la, e avèk 16 repòtaj ke w te pwodui atravè karyè jounalis ou, byen si, o nivo de Radio Télé Kiskeya. Nou pral pale de sa toutalè, men yon mo pou kolaboratè nou yo, konsè nou, Sheila Louis ki ranpòte pri sa, e jounalis ki ta renmen postile pou ranpòte lane pwochèn pri sa. Bon, mwen m bat yon kokennchenn bravo pou Sheila Louis, pou Peterson, pou Davidson, ki yo menm, m te toujou wè lakay yo elan sa, paske pri Philippe Chaffanjon an Ayiti jodi a, pri a ap vann tèt li. Pri a ap vann tèt li pa rapò o fèt ke de jèn anvan te gentan pran pri a, e pri a vin ap popilarize l de jou an jou, e anpil jèn gen enterè. E m te wè enterè a ka Davidson, ka Sheila, ka Peterson. Dayè, Peterson te fè yon tantativ deja, m kwè Sheila tou, si m pa twonpe m. E bon, Davidson, sa k fè m plezi, se ke Davidson, lè m te tounen ane pase, youn nan jounalis ki te m te premye kwaze avè l ki ban m yon akolad, se Davidson. Se kòmsi se ta yon sòt de kouwòn ki te pase, san m pa t menm konnen. Èske w wè flanbo k pase? Bon, m felisite yo. E ke yo sèvi de pri a pou yo al pi lwen nan karyè yo. Epi, jèn jounalis ki poko gen pri a k ta renmen genyen l, se sakrifye tèt yo pou ke yo pwodui yon enfòmasyon de kalite, pou yo fè plis jefò, pou yo kapab pafè yo nan metye a, pou yo ka pwofesyonalize yo davantaj e gade ki sa k fèt deja. Nou trè ouvè, lòt jèn ayisyen ki gen pri a deja, yo trè ouvè, yo kapab kontakte yo pou ke yo ba yo de.